Monchè, onètman, pou kòmanse, m ap mande eskiz mwen a tout fanatik mwen yo ki te oblije tande videyo, sa m t ap di nan videyo a e gade videyo a. Paske, monchè, lè m reflechi an bon lojik, m pa t dwe fè videyo a, menn. Sensèman, lè m reflechi, m pa t dwe fè l. Men, ou konn yon ti bagay, menn. Wi, n ap tande w. Ou wè popilarite, patnè m. Popilarite bon, li ka voye w moute, konsa tou l ka detwi w menm. Ok. So, ou panse ke popilarite w detwi w, ben m pa konn nan ki sans ou pale la menm ditou la. Non, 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 m pa plis fokis sou mwen lè m ap di w sa. Ok, ok, ok. Ok. Men, men, fòk yon moun toujou fè anpil efò. Fòk yon moun toujou fè anpil efò pou pa janm kite popilarite w grandi plis pase respè w, entegrite w. Ok. Ok. Youn nan rezon, m te di deja m pa t dwe fè videyo a, donk m prezante eskiz m a fanatik yo, a tout moun nèt, paske m pa t dwe fè videyo a. Men youn nan rezon ki fè sa rive la papa, ou konnen fanatik yo k koz. Fanatik yo. Avèk de seri de moun k ap fè sou moun, k ap rantre nan dosye konsa. Ann pran egzanp, ann pran le ka de Fredly. Ok. Fredly pa konnen nou. Fredly pantan sou nou. Ok? Men misye menm kòm entèlijan, menm jan li te antre anba Miss Boss, li souse Miss Boss, menm jan li te antre nan relasyon Bricks, li kraze sa. Ok. Misye menm kòm entèlijan, li tou antre anba nou. Ok, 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 ok. E misye oto pwoklame tèt li manadjè nou. Fò nou pa konn bagay konsa. Se pandan nou sou rezo moun ap voye ban nou. Ou menm ou pat chita fè yon akò avè l pou di l kòmsi nou ye papye ki te siyen antanke manadjè? Non, pat gen bagay konsa. Ok. Ok. Men kòman fè Fednaelle dakò? M pa konn si Fednaelle dakò, men. Jiska prezan, se la m pral di w la. Ok, ok, ok. Se pandan nou chita, moun ap voye mesaj ban nou. O, moun sa gade non, Fredly deklare se manadjè nou wi. Bon, gen moun ki kontan, se fè ke misye di sa. Ok, ok. Paske yo te wè misye vrèman saj e janti avè nou. Gen moun ki kontan sa. San ke misye pa di nou, m gon reyinyon m bezwen nou wi, e m vle manadjè nou, sa w panse, nou pa, san ke nou pa t bay misye opinyon nou, misye just chwazi met tèt li manadjè nou. Ok. Mwen menm, mwen menm menm, kòm moun ki renmen, ki pa renmen fwase moun. Ok. Pa respè ke m te gen pou misye, paske w wè lè yon moun renmen w, li pran yon desizyon, l kanpe, si w al di l non m pa dakò, kòmsi w blese l. Wi, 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 se sa, se sa, se sa. Mwen menm kòm menm yon moun de tanperaman, avan m eklate sou ou, m cool avè w, m saj avè w. M di kèt, misye ret konsa, misye di l se manadjè nou. M di m p ap di misye anyen, paske si misye nou pa dakò, misye ka blese l, ka twouve nou frase l. Ok, wi. M pa di misye anyen. Nou pa janm di misye wi m dakò, nou pa janm di l non l pa dakò. Ok. Men ban m di w, men m entèlijan. Youn nan rezon ki fè Fredly ka chwazi di tèt li se manadjè nou san l pa pale avè nou, se paske l wè gen yon avantaj. Ok. Si, depi lè Fredly te kwaze avè nou, chak jou nou te fè l fè defisi 500 dola ameriken, franchman li t ap mawon nou, alevwa l ta di l ap manadjè nou. Ok, paske daprè ti pale m te fè avè l, li fè m konnen ke l fè depans, te gen yon bagay restoran nan Taba, e li te pran djaz, te gon, li te fè anpil depans tou. M pa konnen si w okouran de sa. Paske si l manadjè gen anpil bagay li fè. E jan ke l pale avè m tou, l te kanpe tankou konseye nan mitan nou tou. Paske l t ap ba w konsèy, li t ap bay Fednaelle konsèy. Se pa sèlman manadjè men antanke konseye, ou menm èske ou menm ou aksepte sa, m pa konprann. Ban m di w. M ap di w sa ankò. Misye chwazi pou l manadjè n se paske li wè ki pwofi l ka tire de nou. Ok. Ok? M di w sa ankò, si misye te wè nou t ap fè l fè depans, li pa t ap janm fè sa alevwa, ok, li t ap mawon nou alevwa pou l ta di l manadjè nou. Se paske misye wè l gen avantaj li ka tire de nou. E pou m di w klè, afè bagay dine restoran an, Fredly, m te konn sa anvan Fredly, nou te konn sa anvan Fredly. Men lefètke misye di tèt li l se manadjè nou, kounye a moun yo chwazi kontakte l, kòm yo konnen li menm li se yon medya, yo tou chwazi kontakte l pou met moun sou plas pou filme. Misye pa depanse yon yota. Oh non, li di li depanse, li voye atis, li voye... Li voye... Yon moun, bon, se yon gwoup fanatik nou genyen an Frans, ki chaje yo de sa, ki te vle fè nou plezi a. Fredly pa depanse yon goud, mon ami. Ok? Afè sa misye ap di a e manti. Ban m di w. Misye, m gentan sène tanperaman l. Ou konn kijan misye ye? Se pran pòz antre nan relasyon la, ap ba w konsèy, gen foli ba w konsèy, lè fini, l ap mete l tou piti pou l pwofite de popilarite w. M ap di w, Fredly te tonbe. E nou menm nan sinema k remoute Fredly, baz. Ok, ok, ok. Fredly te mouri nan bagay sa l t ap fè a. Mwen menm, kounye a la, m pa t chwazi di misye non m pa vle w manadjè paske m pa renmen blese moun. Nou kite sa la. Ok, bon. Ou a imajine w, ou antre nan vi nou, ou pa konnen nou. Depi kilè w te konnen nou konsa pou m nan kont avèk èks fiyanse m? Olye ou di a, Fednaelle, e kòm m wè Lion kanpe dan di, mwen menm m ap goumen toujou pou m wè si sa ka ranje. E menm lè w wè sa pa ka ranje, ou ta sipoze di a, tout de fòm sa pa ka mache non. Ban m ret net pou m wè sa k ap fèt. Paske, ou fèk antre nan vi m ou pa konnen nou. M pa ka nan kont avèk èks fiyanse m pou m ou tèt ou vin denigre m ou menm, de ki dwa? Bon, se sa, e sa m pa konprann. Si l manadjè nou, èske ou panse ke l gen dwa? Paske manadjè, se li la pou l chèche gig pou ou, pou l pwomote biznis ou, oubyen pou l chèche kèlke kontak pou ou, pou fè kòb, men relasyon se yon lòt bagay li ye. So poukisa kòmsi m te ka di w li entegre l nan relasyon vrèman vre jan w di l lan, epi pou l moute Facebook, èske l plis ke, èske l plis ke manadjè? E sa m pa ka konprann. Misye foure kò l. Apa de manadjè, misye di tèt li konsa, nou se 2 pitit Bondye ba li. Depi kilè lòm te renmen lòm konsa, ou poko gen 2 mwa depi w konnen nou, ou gentan vle manadjè nou, ou gentan pran nou pou 2 pitit Bondye ba ou. Depi kilè? Wi, se sa l di m wi, li di ke li tankou timoun. Nou gen Miss Boss la, ki te achte telefòn, tablèt, menm postè nan background lè Fredly ap fè show e Miss Boss ki te depanse pou sa yo. Epi arive, ou wè li, arive yon lè, misye al eseye foure machin sou Miss Boss pou l touye l. E pandan se tan mwen menm, mwen nan kont avèk èks fiyanse m, m fè yon pòs, m di m aprann ou fè aksidan, byen ke sa w te fè m nan fè m mal men w konnen m ap toujou renmen w. Misye di o wi m pa gen dwa fè yon pòs konsa. Tande wi! Èks fiyanse m wi. Misye di m pa gen dwa fè yon pòs konsa. E pandan se tan men w te marye yon fi ki te fè tout depans sa yo nan ou nan yon show w ap fè, ou t al dèyè touye l, ou t al dèyè foure machin sou li. Ant mwen menm avè w kiyès ki pi pa moun la? Waw waw. Fredly ap pale, mwen menm m pa fache kont misye, ou konn poukisa? Se paske m di kèt mesye, misye gason misye fè m sa men. Mwen men swiv, anvan m pale. Donk ou wè Fredly baz, Fredly se youn nan moun ki koz relasyon sa vin pat ka rebalanse ankò. Paske misye pa respekte limit li, misye fè soumoun. Sa ou wè misye te, e bagay sa misye te fè break. Ki fè relasyon break te kraze avèk Gaby. Vwala. Antre pran pòz bay konsèy fini blow. Li pase pa anba, dèyè fè magouy li ki fè relasyon te kraze. Ou wè Bricks pa janm di anyen. Men bagay misye ap di yo. Se sa misye vin dèyè fè la. Misye ap joure m, l ap joure m, l ap joure m. Donk sa se youn nan rezon ki koz relasyon an kraze. Men pa la swit, misye se youn nan moun ki konplis, anplis de fanatik yo ki fè Fednaelle fè yon pakèt erè jodi a la. Ban m di w. Fanatik yo sitirè anpil. E y ap pran pòz yo renmen Fednaelle, yo pa renmen Fednaelle zanmi m. Se sa k fè Fednaelle fè tout erè sa. Ban m di w. Wè fanatik yo te kanpe yo te di Fednaelle, nou renmen w anpil. N ap toujou renmen w. Men ou konnen w ankò. E fè yon ti pòs trè senp di sorry tout moun konn fè erè petèt se te yon moman feblès, tout moun konn fè erè sa fini. Sa fini wi. Men fanatik yo ap chofe dife, ok Fednaelle ou mèt bouzen ou se bouzen pa m, ou se bouzen pa m. Sa vin bay Fednaelle yon fòs kounya Fednaelle rantre nan menm lojik la ki koz sa vin repete sa ki fèl pran kou sa la al pran la. Pa bliye, fanatik yo ap chofe dife ap diw wi nou vle w se bouzen pa nou, men ou menm se ou k pèsonaj piblik la. Wi se ou k pèsonaj piblik la se sa. Se ou ki atis la. Si w fè si w rantre nan menm lojik la se ou ki pral pran fòt la. Ou wè Fednaelle menm. Map gad Fednaelle pam nan ki nan live kap di li fè bouzen pou Elezi pou bagay sa yo Fednaelle ap di se bouzen. Epi map diw m se sèl moun ki ka Men men Lion pandan w te nan kay la èske l te manke bagay sa yo? Èske ou menm antanke gason nan kay la ou menm ou pote nan kay la tou e pou l pa ta gen nan pou l pa ta gen bezwen sa yo pou l pa ta gen bezwen sa yo poukisa l reponn sa yo? Èske w panse kòmsi ou enkapab ki fè l di sa ki fè l fè bouzen an? Èske ou menm ou te konn kanpe nan relasyon antanke père de famille ou konnen ke l gen timoun, èske w te konn fè devwa w antanke gason anndan kay la? Men, se la m pral di w la wi mon ami. Ok. Ebyen, pa gen ti pwoblèm sa yo non frè m. Fednaelle, se la m pral di w la wi, l al kite fanatik pouse l ale, li rete nan menm lojik y ap rale l la l ale, epi l tonbe. Li tonbe, ok. Ou wè, m se sèl moun ki te ka nan background Fednaelle pou gon pakèt erè l pa fè. Paske ou wè si m te la, Fednaelle pa t ap ka oze ap fè yon live pou m la pou l ap di wi m se bouzen. Ou wè si m te pral di l, m te pral voye zye l, li gade l, li wè m la, l t ap chanje pawòl la. Ok, ok. Pafwa nan vi a, fòk yon moun pa nan vi w pou te wè enpòtans li genyen. Tout moun sa yo la k ap pran pòz a Fednaelle la patnè m, tout ap di l ok, wi ou se bouzen nou, men konsa se bouzen pa nou. Apa kounye a la l rantre nan lojik ap di l e bouzen ap lapide l, kounye a kiyès l ap lapide? Fednaelle l ap lapide. Fanatik yo konplis nan bagay sa. Monchè ban m di w, ou wè Fednaelle, mwen menm m ap toujou renmen Fednaelle klè, m ka toujou di a nenpòt kote m pase. Fednaelle se yon bon moun wi Ralph. Fednaelle se yon bon moun. Men l al antre nan lojik kite vye zanmi mennen l. Paske ou wè, akoz de moun ki te nan vi Fednaelle, zanmi pa ka manipile nenpòt kijan, yo pa ka antre fè nenpòt bagay. Donk sa vin koz pandan m t ap kont avè l la, yo pwofite ap ba l konsèy ki p ap bon pou li pou relasyon an kraze nèt. E la li menm li antre nan lojik sa epi l echwe. Kounya la, m ap gade, wè m konn Fednaelle byen, m ap gad figi Fednaelle k ap fè live la men m di kèt Fednaelle pa ok men. Paske m konn, m konn, m konn Fednaelle. Ou konn Fednaelle pa w la. M di kèt Fednaelle pa ok. Yeah. M di kèt Fednaelle pa ok men. Fednaelle pa m nan k ap pale konsa, m konn vizaj li. Diskisyon sa ki sou Facebook lan ki pete an, kote ki ou mete de screenshot deyò, kisa ki koz diskisyon sa? Kòman l fè pete? Poukisa w gaye konsa? Èske se yon bagay ou wè ki pa fè w byen? Sa k fè w, sa k fè zen an pete sou entènèt? Monchè, e, ou wè bagay sa, se yon bagay m pa vrèman santi m alèz lè m ap pale de li. Men èske se jalouzi ki fè w fè sa tou, Lion? Èske se jalouzi ou tèlman renmen fanm nan, ou fè jalouzi ou gaye? Non, non, tande, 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 Ralph. Tande, Ralph. Se pa yon kesyon, e pa vin tèlman jalouzi non, ban m di w, mon ami. Se sa m pral di w la. Se tout moun sa yo ki te fè live yo, avèk fanatik yo, avèk Fredly ki fè sa. Ban m di w, imajine w, m pa t ap janm di sa, m pa t ap janm lage okenn prèv nan lari. Men imajine w, moun yo moute nan kò m, yo pèt, maten midi swa yo anmègde m, y ap di m bagay. Fredly moute, li sal mwen. Mendel moute, Mendel lave m. Mendel lave w serye? Ou wè, an bon lojik, an bon lojik, an bon lojik. Ou wè mwen menm, depi lè live la kòmanse a, m t ap call Fredly, m t ap di, mwen menm ki cheri a. Depi lè live la kòmanse a, si se mwen wi, m t ap rele Fredly rapid vit, m t ap di yo, m pa ka nan kont avèk fanm mwen pou w ap moute sou entènèt pou w ap pale mal de li konsa. Wi, li pa bon. Yep, yep, yep. M fè misye kanpe l. Fednaelle wè misye ap fè live la, tout moun wè, y ap aplodi Fredly. Men ou pa panse ke misye gon dwa, gen dwa son dwa ki fè l fè sa? Sa m pa ka konprann. Se sou moun li ye mon ami, misye sou moun li ye, misye sou moun li ye menm. E pandan se pou mwen menm, lè Fednaelle te bezwen èd, lè Fednaelle te moral li te a zewo, m pa twò Fredly nan vi l. Ok. Men fanatik sa yo la, wi yo enpòtan y ap sipòte Fednaelle, men lè Fednaelle inè di maten, dezè di maten te ap fè depresyon, m pa twò fanatik te la bò kabann nan. Lè gon kouri moute, m pa twò fanatik. Donk, Fredly, daprè mwen menm, Fredly ap chache yon popilarite, l ap use Fednaelle mal. Gon pakèt moun k ap use Fednaelle mal la. Fednaelle poko ka konprann. Bon, imajine w, m pral montre w kote y ap fè bouch Fednaelle mal. Fednaelle di konsa wi, e li kay la, e li k peye kay la pou kont li. Manti. M pa di mwen k peye kay la pou kont mwen, men Fednaelle pa ka di l. Paske se yon kay ki peye ren pou ren. Pou chak ba mwatye kòb. 50 50. Men Lion, m gen ti kesyon pou ou paske Fednaelle fè konnen ke depi 3 mwa li remèt ou bag ou. So si gen bagay ki pase aprè 3 mwa, so l pa responsab, kòmsi li remèt ou bag la, e sa gen 3 mwa li menm avè w pa nan relasyon, kisa w di nan sa? Ok, ban m di w. Ou di, Fednaelle di li gen 3 mwa li pa nan relasyon avè m. E gen, e gen, e, lè m ta, lè m, ok, nan Sendomeng premye fwa gen foto n ap fè, n ap pòs foto, bag nan dwèt Fednaelle. E sa potko gen 3 mwa. Nou pral pi lwen wi. Èske fèt dèmen, fèt dèmen sot pase la, li ko gen 3 mwa, Ralph? Èske li ko gen 3 mwa? W ap byen pale, w ap byen pale la. Èske fèt dèmen sot pase la gen 3 mwa depi l pase? Non. Non, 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 li pa gen 3 mwa. E lòt jou m te wè Sendomeng la, n ap fè bèl foto ansanm, bagay sa yo. Avèk fèt dèmen fèk pase, vwala, fèt dèmen fèk pase, ou fè yon pòs, ou di konsa, w ap fè elòj mwen. Epi ou di konsa, ou enpasyan pou ban m bebe pa m nan. Waw, bèl bagay, bèl bagay. Lè fin ou di ou gen 3 mwa kite avè m? Ak ki figi? Men se sa k vin pase la. Lefètke gen twòp moun k ap chofe kant Fednaelle, yo vin fè l ap di de bagay ke se li pa rann kont si pa gen ko, si kòmsi si pa gen dekalaj nan sa l ap di yo. Èske w konprann sa m ap di w la? M wè sa w di an, paske vrèman vre 3 mwa, e lè sa m wè nou tout lòt bò a, nou ansanm, Dòbicha, n ap fè bèl foto, bèl post. Franchman, relasyon sa sou entènèt, lè n ap gade Lion avèk Fednaelle, se 2 moun ki te montre ke yo damou. Se sa m wè men menm. Monchè, kè m fè m mal pou Fednaelle. Paske moun sa yo k ap pran pòz kanpe avè l la, k ap ba l vye konsèy la, k ap pouse l fè vye bagay la, men kounye a la li antre nan lojik pa reflechi a, men l ap peye konsekans lan. Ou konn pou sa sa plis fè m mal, Ralph? Wi, wi, wi. Imajine w, pou gen pitit fi w, ki pral w ap di konsa, wi, ou fè bouzen, pou ka achte LV. Sa blesan. Ou fè bouzen pou chanm ou ka gen AC pou ka fè glas. Sa pi lèd la ankò pou di konsa wi, ou se bouzen, lè w pral jwenn yon nèg ki gen bèl berejèn fò w di l kite manje pou ou. Bagay sa. Ki Fednaelle sa? M pa konn Fednaelle sa non mon ami. Moun ap, wè wè m ap di w sa klè. Moun sa yo kap pran pòz Fednaelle avèk fanatik sa yo ap touye Fednaelle wi. Se lè yo fin touye Fednaelle yap rann kont ke yo touye Fednaelle. So, lè w di touye l la kòmsi pa e kisa yo ka touye kòmsi pou sa w di yo ka touye l kòmsi emosyon oubyen kòman? Yap pouse l nan yon liy ki pap bon, Fednaelle pral nan liy lan, lè fin moun a chay, ond negatif liy lan pral voye a pral twòp pou Fednaelle lap kokobe l. E sa m di w tou sitou Facebook sa e pa rans. Si, wè si fanatik yo te kanpe yo te di Fednaelle, ok, pa gen wout pa bwa, nou renmen w se vre, ok, ou gentan fè erè a, w al kouche a ti linèt sou Lion, mete kran, si nèg la renmen w, mande l padon, mande padon, si nèg la renmen w l ap tounen, si l pa tounen l pap tounen. Ou wè Fednaelle ta pran pòz ok sorry, e se lòm mwen ye, m ka fè yon erè, petèt se nan yon moman feblès, yo, sa t ap fini. Men, olye yo ba l tò, yo fè l kwè l ke l gen rezon, pandansetan menm yo menm ofon de yo konnen l gen tò, epi manzè menm ki ki kwè kòmsi y avè l vre toutan, y ap di ok se bouzen pa m ou ye, m dakò se bouzen m ou konsa, li antre nan lojik la tou. Epi l ap plede repete sa podyab. Epi men kote l tonbe. Kounya la, ou mèt pale, ok. Ou aktris de lane, ou se yon aktris de lane. Ou se yon aktris de lane. Ou sa, an Ayi, nan yon peyi wi, ou se, ou se, ou reprezante sinema nan peyi a paske ou pote tit aktris de lane. Sinema nan peyi a, se ou k ap pwoteje l la, ou se ou ki limyè sou li la paske se ou k aktris de lane. Ou reprezante peyi a nan koze sinema, se sa l ye, lè w aktris de lane. Pou w sou rezo nan yon live w ap di sa, w ap pale konsa. Fanatik yo menm y ap aplodi, podyab. E sa m ap di w baz. Fednaelle se sèl mwen ki te ka nan background li kòm coach pou gen de erè l pa fè. Kounye a l ap fè yo, paske m pa la. L ap fini wè ke m te enpòtan mon ami. Ok, e dezyèm kesyon m gen pou ou, daprè jan Fednea, e Fedna, Fednaelle pale, e l fè konnen ke se li ki te konn ap peye kay, ou menm m pa konnen, èske ou menm ou mete nan kay lan tou, èske ou te yon enkapab nan kay la, ou menm kisa ou menm ou fè nan kay lan ou menm, so, èske l fè konnen ke ou pa t konn peye kay tou? Ralph, m di w sa wi patnè m. M pa pral oze di, m pa pral oze di ke m peye kay pou Fednaelle. M pap bay manti sa. Men Fednaelle tou pa ka oze di se li ki peye kay la pou kont li tou. Paske kay la, se ren pou ren. Nou chak met mwatye kòb pou kay la anfème. Klè. Klè. Fednaelle pa ka plede. Men timoun yo, kòman w jere timoun yo? Èske ou menm, ou toujou mete manje nan kay la, ou jere timoun yo jan pou w jere yo? Timoun yo, Frè m, e sèl nan ren m yo pa t sòti. Men, bon, menm dèfwa m konn bliye yo pa pitit mwen. M gon jan m konn ye avè yo, se lè, se lè, se lè, se lè, bon nan mwen moute sou mwen fap, m di oh. E lè sa m sonje yo pa pitit mwen, tèlman m te close ak timoun yo. Donk, timoun yo baz m toujou fè tout sa m kapab patnè m. Menm lè m pa konble yo a 100 pousan men m fè sa m kapab la. Timoun yo pa konn manke bagay sa yo. Mwen fè de lap zafè bouzen pou yo a. Fednaelle, li tèlman mal pale, ou di w se fanm endepandan. Ok, ou endepandan, pa vre? M dakò. Men fòk yon fanm ki endepandan, pa pral kouche a yon nèg pou elezi. Pa pral fè bouzen pou bagay sa yo. Manje, bon. Ou sipoze kache sa yo. Men lè w wè mesaj sa, kòman w santi w antanke gason, wè w renmen fanm nan, e m wè ke w te mete ajenou, tann, m wè w te mete ajenou tou, ou ta pral fiyanse. M wè w ta pral fiyanse tou. So, kòman w santi lè w wè fiyanse w nan bagay sa? Lè m ap gade bout live sa yo, m gon seri ide ki nan tèt mwen. Rele Fednaelle di, ou konn sa k pase Fednaelle, fè yon ti tan pa pale. Moral ou pa oke. Paske wè si w ap pede pale, w ap detwi tèt pa w ak pwòp bouch pa w. E sa sa w anvi fè? Non, men sa m di w la, m di w konsa ke, tande byen. Mwen di w konsa ke, ou menm antanke fiyanse e ex madanm ou, bon, ou ta pral marye avè l, se vre, ou te mete ajenou, ou te prezante l bag. Lè w tonbe sou tèks Ti Linèt yo, kòman w santi w? Bon, Ralph, Ralph, m tou pa moun wi patnè m. So, ou pat montre l, ou pat montre l tèks yo anvan w te pibliye yo, ou pat montre l sa? Non. Ou pa montre l, ou pa montre l sa? Men se pa, se paske li pa konn si m genyen yo vre ki fè li bay aksè pou de twa zanmi l genyen frape m, pou Fredly frape m an konprenan ke se mwen ki koz relasyon an kraze, li pat konn si m gen prèv sa yo, li t al byen fè m pase pou bèt nwa. Li pat konn si m gen prèv sa yo. Wè lè mwen mesaj sa yo patnè m, kè m bat 100 000 alè. M pa ka kwè èske sa m wè a se vre. M pa ka kwè èske sa m ap tande yo se vre. Pou m tande Fednaelle pa m nan k ap di Tinèt konsa, kite manje pou mwen. K ap di Tinèt konsa, m pa vle kote m prale a gen Ayisyen, paske si gen Ayisyen, y ap wè m. Sa pa p anyen non. Paske li te gen dwa di sa yo, lè m al nan mesaj anba m wè l pa ale. Lè m al nan mesaj anba, m wè Fednaelle di misye, menm anba a m rive. Ok. Èske li nan otèl la, li te anba, li anba nan lobby a? Wi, li rive anba nan Airbnb a pou misye vin dèyè l. Wow, damn. Oh, ou pa tonbe lè sa, frè m, ou pa tonbe? Baz, lè m fin konn sa, m pa janm di l anyen. Gen de lè li fè ti bout sou mwen, l joure m, m pa janm reponn. Paske m tèlman sa ap manje m anndan, m pa janm konn poukisa m pa janm di l anyen. Ou gen kè, man. Ou pa janm di l sa. Shit, ou gen kè. M pa janm di l anyen. Oh. Baz, m pa, epi sa k tiye m nan kò pou wè misye ap di depi lè nou fin kwaze a m w ap ban m atitid. Ou konn sa k pral touye m? Son dènye odyo Fednaelle voye bay misye, li di Tinèt konsa, Tinèt di konsa, sa k pase la, ou manje? Li di non, m poko manje non. Kounya misye di, oh, fò w manje, gras ap anvayi w, l ap fè w pi gwosi wi. Li di, a m pa gen kòb non. Oh! E nenpòt sa w gen la voye pou mwen. Kareman, ou wè la, ou wè si m te wè Ti Linèt, m t ap fout men nan kòlèt misye, ou konn poukisa? Paske misye pa sipoze reponn Fednaelle konsa. Men, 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 tann, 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 tann. Èske se tout bon manmzèl, ou pa konn ba l kòb e, paske m vle konnen èske w fè devwa w tou. So pou Fednaelle pa gen kòb nan men l, ou panse ke se vre? Gade, gade, Ralph poze baz, m ap pale avè w. Fednaelle al fè 3 jou ap dòmi deyò. Kòb li fini. Epi li di, misye mande si l manje, li di misye non l pa manje, misye di a, gras a papa w ap gwosi. Paske nan may misye, misye panse kòm se paske l pa vle manje. Epi li di misye konsa, non, mwen pa gen kòb, kòb mwen fini. Nenpòt sa w genyen voye pou mwen. Ou konn sa misye reponn li menm? Misye reponn li, li di manzè konsa, non, m p ap kapab, m gon kòb sou kanè m la, se pou m achte yon kay m p ap retire ladan. Kèèt! Di, sa sèlman wè si mwen m ta fout men nan kòlèt misye. Paske yon fanm pa ka kite fiyanse l pou l al kouche avè w, kounye a pou di w li grangou pou di l non, ou gon kòb. Men menm lè w te gon kòb dyab, ou sipoze retire ladan baz. Grangou pa gen jwèt, grangou pa gen jwèt. Ou ta mete w mande prete. Yon fanm kite fiyanse l al nan otèl vin jwenn ou pou ouvè janm li ba ou pou l di w li grangou kounye a pou di l non ou gon kòb w ap retire ladan. Bon pou w te di l ou pa gon goud tou razè. Olye w di l ou kòb la la ou p ap retire ladan l. Kèèt, sa di, sa di, sa di. Nève. Sa di. Wè kwak kwak li banm zòklò a misye wi. Men m nève sou misye akoz jan misye reponn nan patnè m. Humm kèèt fiyanse paw la ou wè lan bagay sa men ou pa fon ti men sa m ou pat fon ti pale avèl cheri poukisa ou fè sa nou te nou te fon ti pale avèl avan ke baw gaye konsa kominikasyon an tap bon tou. Non banm mete w alèz de tanperaman m se moun ki gen gwo san. Wè nenpòt sa m ta pral di avè l nan moman la, m gentan konn bout li, li t ap reponn mwen mal. E mwen menm m gentan konnen m gen tout pèp la k ap manje m, kounye a m ta pral fè kòlè, m tou pa di l anyen. Ou konn poukisa m plis pa di l anyen? M pa di l anyen, 1, pou kòlè m bese, m pa di l anyen, 2, se pou si li menm li ta pran konsyans pou l ta vin pale avè m, m pa t ap menm kite l konnen m konnen si l twonpe m non m p ap tounen avè l. Paske si m te kite l, wè si m te di l, si m te kite l konnen m tounen avè l, li t ap fè m oswa li t ap di m sanwont. Wè si l te kalma, li te vin pale avè m, m pa t ap menm kite l konnen si l kouche a misye. M t ap just tounen avè l menm m t ap kenbe sa pou mwen, m pa t ap kite l konnen non, m t ap tounen avè l. Paske m konnen si m al di l sa, si m al di l, m konnen m kouche a Ti Linèt, li ka di nan tèt li, li ka di, o, misye pa renmen m vre non, li konnen m kouche a Ti Linèt, e ban m mefye m de li, oswa li ka pa vle tounen avè m, li gen dwa l pè. So, jan w pale a, se ou menm ki kite Fednaelle e pa Fednaelle ki kite w? Mwen kite kay la zanmi m. So ou kite kay la. Paske kwak m tout mesaj sa yo, m pa janm di l anyen non. Li di m konsa, si m pa kite kay la, l ap kite l, l ap pran tout afè l, l ap kite kay la paske nou pa ka viv ansanm pou m kite kay la. E l rele manman m, li di manman m konsa, mwen menm avèk pitit gason nou pa gen yon relasyon ankò non. M wè l pa vle sòti nan kay la. Si se pou kòb li te ba l la, se pa vle sòti, m ap ba l pati kòb pa l la pou l sòti. Ou pa gen dwa rele manman w di manman m sa. Kèt, lè m ap kenbe mesaj yo, m wè kòmsi li p ap fè pwofil ba pou l tounen avè m, m reziye m kite kay la menn. Pase, imajine w, li fè yon zanmi l lòt bò k ap pwopòz kouzin li pa kouzin li. Li fè zanmi an ekri m, zanmi an di konsa l ap ban m lapolis a jij depè vin fout bagay mwen deyò si m pa sòti. Se ap joure m ap di mete m deyò. Petèt l ap di mete m deyò menm. E m ap toufe, m gen tout prèv sa yo nan men m kote l twonpe m menn. Kèt! Baz, mwen m ka eklate, m ka fin tout pye, m reziye m kite kay la menn. Wè kwak m kite kay la, m sou kwè m si w vle. Kwak m kite kay la, m pa janm lage prèv yo, konn poukisa? Se pou si ta gon posiblite pou m tounen avè l, pou l pa konnen m te konnen l kouche avèk yon lòt nèg sou mwen, pou l pa pè m, pou n ka tounen alèz. M pa janm di l anyen. Men lè m vin wè kounye a la, l asepte Fredly ap sal mwen. M mèt di se li k voye Fredly. Pase imajine w, si gon tablo nan kay la, yon tablo lyon, e tablo m li ye. Fredly pa t la lè m t ap bwote a, m retire tablo a. Fredly vin repete sa. Kijan Fredly fè konn sa? Kòman l fè konnen? A di se rat kay k ap manje anndan kay, k ap manje pay kay. Fredly sal mwen, li pa di anyen. Gon lòt ti pa, gon patnè ki rele, m p ap site non misye, m p ap bay moun popilarite. Gon lòt ti patnè ki fon pòs, li di m pa al live tèl lè. Li se zanmi moun nan, li di ou wè l pa al live. Ou sipoze tou sòb ou di wè ou pa al live. Li te relasyon mwen avk fiyanse m, ou pa live, si ou nan live wap pa site non moun. Ou konn sa misye pral di a ou kite misye sal mwen. Ou kite lòt moun pran kòl sal mwen. E kwak